Bonjou medam mesye, e n ap fè ou konnen maten an la se yon move nouvèl ke nou pote pou ou nan peyi sila, paske pwogram Joe Biden nan li menm ap fè ou konnen nan moman n ap pale a la, li sou wout kanpe medam mesye, paske aprè dè milyon de moun, dè milye de moun yo te fin deny sou e pwogram sa, n ap fè ou konnen nan moman n ap pale a la, li sou wout kanpe medam mesye, paske e nou fè ou konnen ke prezidan Donald Trump li menm li pral nan eleksyon, li sou wout pran pouvwa yon lòt fwa ankò sou mesye Joe Biden nan. N ap fè ou konnen ke e pwogram nan li menm li sou wout kanpe medam mesye, n ap fè ou konnen nan moman la bagay yo pa dous de jou an jou medam mesye, e bagay yo, son yo pa frape byen nan zòrèy nou, nou menm an Ayiti. E pwogram nan aprè tout mirak ki te fin fèt sou pwogram nan, medam mesye, nan moman n ap pale w la, n ap fè w konnen ke pwogram Biden nan li menm li vle bay vag. Sa k fè li vle bay vag? Paske Donald Trump li menm li deside bare pwogram nan, misye li menm li vle al nan eleksyon, medam mesye, aprè li te fin voye pèp ameriken an moute, li te fin voye yon seri de jounal moute pou pèp ameriken an te kapab pran lari pou li menm. N ap fè w konnen nan moman n ap pale a la, pwogram Biden nan li menm li sou wout bay vag, medam mesye. E n ap fè w konnen dlo nan je sa li menm li pa sispann fini pou pèp ayisyen yo, medam mesye, nan Repiblik Dayiti, nou menm k ap swiv nou sou Info News toupatou, kèlkeswa kote ou ye nan lemond, kèlkeswa kote ou ye toupatou, nou vin pote nouvèl ba ou maten an la, medam mesye. N ap fè w konnen ke pwogram Biden nan li menm li sou kraze, kite sa, medam mesye. Bagay yo, yo pa dous pou nou nan Repiblik Dayiti, bagay yo, yo pa dous pou nou nan peyi sila, medam mesye. E manman pitit mare vant, paske mesye Donald Trump li deside moute sou pouvwa sa. Premye sa li vini pou l kanpe se pwogram nan. E nan moman nan, n ap fè w konnen Donald Trump li vini pou bon, medam mesye, n ap fè w konnen ke pèp ameriken an deja kanpe avèk li. E pwogram nan li menm sa l vini la, se pwogram nan li vle vin mete yon fen nan pwogram nan, medam mesye. E n ap fè w konnen nan moman la tou, mesye Donald Trump li menm li pa vin pou lapè, medam mesye. Nou menm ki se pèp ayisyen, mezanmi, nou deside soti nan batay, nou pèdi batay, paske pwogram nan li menm, li fèmen sou nou, li kanpe sou nou, medam e mesye. Tonton Biden nan li menm, yo deside retire l nan pwogram nan, nan batay sila, medam mesye, se Donald Trump li menm ki pral pran pouvwa nan moman n ap pale a la, paske misye li menm li te gentan fè deklarasyon l depi l te moute sou pouvwa, premye sa l t ap fè se pwogram nan li t ap kanpe, medam mesye. E n ap di yo adye pou pèp ayisyen yo, paske mesye Joe Biden nan li menm li pèdi batay. Mwa novanm ki pral vini la, san eleksyon poko menm fèt, Donald Trump li menm li deja bon nan batay sila, medam mesye, paske pèp ameriken an te deja kanpe avè l 100% nan moman n ap pale a la, medam mesye, n ap di yo ki Donald Trump li menm li bon yon lòt fwa ankò, e pwogram Biden nan li menm li sou on kraze kite sa, medam mesye, bagay sa yo, yo pa dous pou mesye Joe Biden nan ki pral pèdi batay nan moman n ap pale a la. Si w ap swiv sou ekran, pèp ameriken an deja kanpe an fe, yo ame pou yo voye Joe Biden moute, medam mesye. Ou menm ki nan kat kwen peyi a k ap tande nou nan lemond, nou vin enfòme w sou Info News toupatou, medam mesye, ke pwogram Biden nan li menm li sou wout bay vag, medam mesye, paske Donald Trump li menm misye bon yon segond fwa ankò nan dènye ane yo, mezanmi. E se sa li menm li te vin anonse, e depi l te bon, premye sa li t ap fè se pwogram nan li menm lan li t ap anile. Bagay yo, moun yo te toujou ap di anndan, anndan nèt, men ou pa konnen si se yon bagay ki vrè, si se yon bagay ki reyèl. Nan moman n ap pale a la, medam mesye, tonton Biden nan li menm ta sanble misye sou pèdi batay nan moman n ap pale a la, medam mesye. E Donald Trump, misye vini avèk tout fòs li, li di ke li pral kanpe pwogram nan depi l ta bon nan eleksyon k ap vini la nan mwa novanm. Bagay yo, yo kòmanse anpil nan je pèp ayisyen bò pa bò, toupatou nan peyi a, medam mesye. E n ap fè w konnen ke bagay yo, yo menm, yo chavire nan men ayisyen, paske pwogram nan, li deside kanpe, e yo menm, yo mete sanksyon sou fwontyè Etazini avèk Meksik la. Repibliken yo te pote plent deja, medam mesye, nan moman n ap pale a la, tonton Joe Biden li menm, misye sou pèdi batay. Bagay yo, yo pa dous, yo pa bèl, yo pa joli nan je pèp ayisyen an, medam, mesye, paske nou menm, nou pa konnen ki kote sa ap rive, paske si y al retire pwogram sa la anba je nou, se sèl espwa nou, nou menm ki se pèp ayisyen, e nou deja wè nou menm pa gen espwa pou nou ankò, pa gen lavi pou nou ankò. Ou menm ki kapab viv nan kache, se toujou kache, ou menm ki kapab fouye ke w anba vant ou, se toujou fè l la, paske ou menm, si w al chache ou pèdi lavi w nan moman n ap pale a la, se pou ou li pap bon, nou deja konnen nan peyi Dayiti, e prezidan pa epanye, premye minis pa epanye, kèlkeswa sa w te ye a, lavi w pa epanye, depi yo jwenn mete bal nan tèt ou, se bal y ap ba w nan moman n ap pale a la, medam, mesye, manman pitit mare vant, peyi sila, li menm, li sible nan tout sans, tout kote nou pase, nou pa bon, tout sa k vini, nou pa bon, tout jan bagay yo vini devan nou, nou pa bon, nan moman n ap pale a la, se pwogram Biden nan ki deside kanpe nan je nou, medam, mesye. E n ap fè w konnen tou nan moman, bagay yo pa dous nan peyi sila an Ayiti, se tout moun kòmanse rele anmwe, tout moun kòmanse mete men nan tèt, tout moun kòmanse dlo nan je, paske pwogram Biden nan, yo kanpe l nan je nou, medam, mesye. E bagay yo yo menm, yo chavire nan men pèp ayisyen, bagay yo yo menm yo chanje nan men pèp ayisyen, medam, mesye, n ap fè w konnen ke bagay yo yo menm, yo pa dous, yo pa joli pou nou. E ou menm k ap tande nou tout kote nan lemond sou Info News toupatou, nou toujou di w, si w bezwen konnen aktyalite peyi a, tout sa k ap pase nan peyi a, se tcheke Info News toupatou, mezanmi, e pa kite kòmantè, pa neglije kite kòmantè, toujou ankouraje, toujou fè sa k lesansyèl la pou voye chanèl la kote l dwe rive a, pou toujou konnen. Se sa nou toujou fè nou menm, nou pa dòmi, nou pa dòmi pou nou jis panse avèk pèp la, lè yon enfòmasyon tonbe pou nou jis pote l ba ou san mank, san manti, n ap ba w son, n ap ba w imaj, n ap ba w bon nouvèl e nou pote bon enfòmasyon pou ou, paske se sa Info News li menm li fè kòm aktyalite, mezanmi. Nan moman n ap pale a la, se son kesyon de tonton Biden epi Donald Trump, ke se konfli sa ki genyen nan moman n ap pale a la, medam, mesye, paske bagay yo menm, yo pa dous pou nou, yo pa joli, yo pa bèl la. E bagay yo yo menm, yo chanje faz, yo chanje direksyon nan men nou, paske pwogram nan li menm, li pral kanpe nan mwa novanm k ap vini la nan moman eleksyon yo. E Donald Trump li menm, li fè konnen ke premye sa l ap kanpe nan afè bagay bay nan kritè Biden yo, se pwogram nan. Lè w ap fè yon analiz, si Joe Biden nan li menm li pa bon epi Donald Trump deside kanpe pou pwogram sa nan men nou, n ap fè w konnen ki ka malere nan peyi a. Sa k te gentan anndan yo ki gentan gen espwa yo, mezanmi, kisa nou pral fè nan peyi sa? E n ap fè w konnen mesye Donald Trump li menm, mesye sa li pa nan rans, paske li pa vle wè Ayisyen, nou konnen repibliken yo deja yo pa gen bèl lè avèk Ayisyen, medam, mesye. E bagay yo, yo pa osi fasil pou nou, yo pa bèl, paske Donald Trump pran yon desizyon ki enbatab, ki prèske enposib pou nou menm Ayisyen, paske si moun sa li menm li ta rive bon, li fè w konnen ke nan yon sèl jou, depòtasyon Ayisyen yo menm y ap prèske fin fèt nan moman n ap pale a la, medam, mesye. Donald Trump deside pran yon desizyon ki vrèman pa konfòtab nan je pèp ayisyen an, malgre ou menm ou pa nan peyi a, ou menm di m kisa w panse nan kòmantè w la, medam, mesye, paske Donald Trump li menm li soti pou mete je nan dlo, li soti pou mete dlo nan je pèp ayisyen an nan moman n ap pale a la, medam, mesye, paske misye li menm li sou wout bon, pèp li avè l, pèp li ap mete vwa deyò, y ap pote bouch yo, y ap pote boure, y ap pote lòbèy, y ap pote plen a nan palè Etazini, mezanmi. E Donald Trump an li menm, ta sanble misye li sou wout bon yon dezyèm fwa ankò nan peyi sila, paske bagay yo menm yo chanje faz nan je nou. Donald Trump li menm, misye vin bon yon dezyèm fwa ankò, medam, mesye, li fè konnen ke li pral maltrete Ayisyen yo anpil, li pral fè Ayisyen yo pase mizè anpil. N ap pale w ke bagay yo pa bon, yo pa dous nan je nou la maten an, medam, mesye, nou menm ki sou Info News toupatou, mezanmi, nou pa neglije e pote enfòmasyon an, kèlkeswa ou ta ye, kèlkeswa kote ou ta ye nan peyi a, nou menm ki sou Info News toupatou, nou toujou rete branche pou nou pote bon enfòmasyon ba ou. N ap fè w konnen nan moman la, pwogram Biden nan, li menm, li sou bay vag, medam, mesye, paske Donald Trump li menm li deside pran yon desizyon ki prèske pwen final, paske Joe Biden.